Bonjou, bonswa tout moun. Donk sa va depann de lè nou pral gade videyo sa. Non pa m se Yolin Clercis. Nou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Donk si se premye fwa w ap gade videyo sa, m ap konseye w pa pase sou videyo a san ke w pa abòne. Abòne, aktive nòt ti klòch. W ap gade yon akota videyo anba videyo, w ap gade w ap wè kote i di w souscribirse oubyen abòne, s'abonner an fransè. W ap abòne. Epi w ap gade y ap ba w yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la pou chak fwa mwen poste yon videyo sou chanèl sa pou YouTube kapab notifye w, fè w konnen gen yon nouvo videyo. Konsa w ap yonn nan premye moun ki pral gade videyo a. E konsa w p ap pèdi yon videyo. E mwen ankouraje tout moun k ap gade videyo sa pou yo kapab abòne avèk chanèl sa. Paske sou chanèl sa nou gen anpil nouvo bagay nou pral pote. Sijè ke mwen pote pou nou jodi a se 10 peyi ki gen plis ensekirite. Donk petèt ou pral tande sa, ou pral sezi. Donk nou pral pale w de 10 peyi ki gen plis ensekirite nan mond lan. Epi nou pral fè kèk ti kòmantè tou. Donk pou nou kapab ede anpil moun k ap viv Ayiti yo konprann yon seri de reyalite. Donk pou nou kapab kontinye avèk sijè ke m pral pale a ki se 10 peyi ki plis gen ensekirite nan mond lan, e m pral prezante nou 10 peyi sa yo. Mwen vle fè yon kòmantè sou sitiyasyon sa k ap pase Ayiti jounen jodi a. Donk, sa k ap pase jounen jodi a ann Ayiti fè anpil moun ki pa fè rechèch, e sitou moun k ap viv Ayiti yo panse ke Ayiti se le pays pur dans le monde ki gen plis ensekirite. Donk, avèk 10 peyi sa yo mwen pral prezante nou ki gen plis ensekirite a, nou pral kapab remake e Ayiti se meyè peyi. Poukisa m kapab di Ayiti se meyè peyi ki plase nan Karayib la? E nou menm nou se yon meyè nasyon tou pou nou kapab fyè de tèt nou. Donk sa ka rive politisyen nou yo mal jere peyi a, politik kraze peyi a, se politik ki mete peyi a nan sa l ye a. Men m ap di nou, nou kapab fyè de peyi a. Nou menm, si y ap fè rechèch pami peyi ki gen plis ensekirite nan mond lan, gen moun ki panse Ayiti se premye peyi, men m ap di nou, se pa janm vre, Ayiti se yon meyè peyi. Nou kapab wè ke politik kraze peyi a, jan m te di sa anvan. Donk, se politisyen yo ki poko pran konsyans ak pèp la tou ki poko pran konsyans. Lè pèp la pran konsyans, e m panse peyi a li menm y ap kapab avanse. Lè pèp la pran konsyans, y ap wè ke nivo y ap viv la, yo pa dwe viv nan nivo sa. E paske nou kapab pran egzanp lòt jou la, ki sa k pase ansanm avèk maladi kowona. Donk, anpil peyi te gentan enkyè, yo gentan pale konbe kòman Ayiti, se kòmsi mitan nan pèp la pral mouri. Men, nou konnen nou menm se yon nasyon fò nou ye. Donk, bagay sa yo pa fè nou pè. E nou kapab wè nan Karayib la, Ayiti se premyè peyi, premyè peyi ki nimewo 1 nan jere kriz kowona. E nou kapab di tou, si nou te gen yon bon gouvènman ki t ap panse ak peyi a, nou te kapab di, nou te kapab menm afiche di nou gen zewo kowona nan peyi a. Donk nou kapab konprann sa m vle di pa la. Paske nou yon peyi ki pa gen enfrastrikti, pa gen, prèske pa gen lopital, eksetera. Donk, nou kapab wè kòman kowona ye nan peyi a, ka moun ap danse kanaval, eksetera. Donk, nou se yon peyi, nou gen yon peyi nan men nou ki fò nan Karayib la, men politikman, li kraze. E politik yo mete peyi a an difikilte. Donk, anvan mwen te vin prezante nou 10 peyi ki pi gen ensekirite nan mond lan, mwen te vle fè ti kòmantè sa pou kapab montre nou pou nou toujou fyè de peyi a. Donk, se pa Ayiti pa plase nan peyi ki gen plis ensekirite. M pral pale nou de 10 peyi, 10 peyi sa yo, e nou pral kapab wè. Premyèman, m pral prezante nou premye peyi a ki se Afganistan. Afganistan se premye peyi ki plase ki gen plis ensekirite nan mond lan. Afganistan se yon peyi, si nou fè rechèch sou li, n ap wè gen anpil deblozay ki toujou ap pete. Donk, sa vle di Afganistan se li menm nan peyi ki an premyè pozisyon. Dezyèm peyi a se la Siri. La Siri plase kòm dezyèm peyi ki gen plis ensekirite nan mond lan. Twazyèm peyi a ki se Soudan di Sid, ki se yon peyi an Afrik. Peyi sa li menm, li twazyèm peyi, li plase kòm twazyèm peyi ki gen plis ensekirite nan mond lan. Katriyèm peyi a ki se Yetnam. Gen moun ki di Yetnam, gen moun ki di Yetmen. Men se Yetnam, katriyèm peyi, ki plase kòm katriyèm peyi ki gen plis ensekirite. Senkyèm peyi a, ki se Irak. Irak se senkyèm peyi ki gen plis ensekirite nan mond lan n ap viv la. Irak se sizyèm peyi. Sizyèm peyi a ki gen plis ensekirite nan mond lan se Iran. Iran. Irak se senkyèm peyi, Iran se sizyèm peyi. Setyèm peyi a se Soumali. Soumali se setyèm peyi ki plase ki gen plis ensekirite nan mond lan. E uityèm peyi a ki se Repiblik Sant Afrik, an Afrik la. Se uityèm peyi ki se Repiblik Sant Afrik ki gen plis ensekirite. Nevyèm peyi a ki se Libi. Peyi Libi se yon peyi ki gen anpil povrete ladan, kote pafwa menm manje moun yo pa kab manje. Donk, dizyèm peyi a ki se Pakistan. Donk, Pakistan fè pati dizyèm peyi ki gen plis ensekirite nan mond lan. Donk, mwen te vle fè videyo ti pran 10 peyi sa yo sèlman ki gen plis ensekirite pou m kapab montre nou ke nou gen yon peyi nan men nou, lòt nasyon oubyen nou menm menm, sitou sa k ap viv deyò peyi a oubyen sa k ap viv andedan peyi a, panse ke Ayiti se yon peyi ki pi mal dan lemond. Mwen m ap di nou lekontrè. Gen peyi moun yo pa kapab posede anyen, men nou menm Ayiti, chans nou gen, nou gen yon peyi ki agrikòl. Si chak moun vle travay, se kòm kounye a moun yo pa vle travay ankò, tout moun wè lavil devan yo. Men si chak moun te vle travay, chak moun ta kapab posede pwòp bagay yo posede, paske si moun yo te vle travay, jan moun yo te konn fè agrikilti lontan, byenke vin gen anpil ensekirite tou ki pèmèt sa, tout moun se lavil yo vle ale. Donk nou gen yon peyi richès nan men nou. Donk Ayiti pa plase pami peyi ki gen plis ensekirite, jan yon seri de moun ki vle denigre peyi a ap fè konnen sa. Mwen di nou mèsi anpil, non pa m se Yolin Clercis, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Abòne, nou gen anpil lòt bagay n ap vini ansanm avèk li sou chanèl sa pou nou kapab ede w, pou w kapab pran konsyans ou menm ki deyò oubyen ki nan yon lòt peyi, pou pa met nan tèt ou tout ti monnongè w ap kapab kraze l nan yon lòt peyi pou di Ayiti p ap janm bon, non. Ayiti poko rive nan nivo yon seri de peyi ye. E n ap di w, yon jou lè pèp la pran konsyans, e menm bandi ki gen zam nan men yo k ap kidnape moun nan, gen yon jou, y ap pran konsyans, y ap wè sa y ap fè a pa bon, e konsa, n ap vin gen yon peyi meyè. E menm politisyen yo tou, y ap pran konsyans, lè sa peyi a va mache. E si pèp la te pran konsyans avèk tout politisyen yo te pran konsyans, m te kapab di nou, nou se meyè peyi nan Karayib la ki t ap resevwa plis touris nan Karayib la. Mèsi anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl sa pou w kapab jwenn anpil bagay nou gen pou nou vini avèl sou chanèl sa. Mèsi anpil, m ale.